Depi le premye koudeta kont le prezidan Jean Bertrand Aristide ki pa t janm dwe fèt, e osi le dezyèm koudeta kont le prezidan Jean Bertrand Aristide ki pa t janm dwe fèt, kounye a, etranje, patikilyèman Lèzetazini, foure tèt dwèt yo 17 kilomèt dans les affaires haïtiennes. Kote ke depi pratikman 1991, avèk dabò la Mission Civile des Nations Unies en Haïti, MICIVIH, depi lè sa a, Ayiti sou yon titèl qui ne dit pas son nom. Donk, Ayiti pa ka sou titèl fòmèlman paske le conseil de tutelle n'existe plus. Men, ce qui. Wi. Alafen fòk pawòl la pale. Paske ti jèn ki genyen, pa egzanp, 30, 35 an, si yo pa al fè rechèch, yo pa konn istwa sa a. E menm jèn ki genyen 40, 42 zan, nan moman sa a la tou n ap pale a la, tranch istwa sa a, yo inyore l. E istwa a li menm, li la pou l repete nan zorèy nou chak jou. Pa egzanp, mwen menm mwen sonje 7 fevriye 1991, m te gentan gon chans mwen te Pòtoprens. Mwen te wè kontantman ki te genyen nan vizaj Ayisyen, moun ki te pi gran pase m, moun ki te granmoun, jèn nan menm laj avè m, m te prèske gen 17 an an 1991. Tout moun te wè, te dakò peyi a pran yon lòt direksyon. Mwen menm, mwen te wè nan tèt mwen yon ti jèn ki pral grandi, k ap grandi, k ap jwenn peyi a k ap ofri jenès la fason pou n al lekòl, pou al nan inivèsite, pou travay, pou posede sa w ap bezwen. Paske anpil moun vle fè n konprann ke si w pa vwayaje, ou p ap ka anyen. Manti, si peyi nou ap mache, nou ka sa n dwe ye nan peyi nou. Ebyen, si nèg yo deside, yo di y ap fè peyi, premye bagay ki pou fèt, se konsyans Ayisyen dwe pran. Nou Ayisyen, nou dwe pran konsyans pou n konnen ke se koudeta 1991 lan, ankò ak koudeta 2004 la, ki mete peyi Dayiti nan eta l ye a la. Ti jèn ki pa konn anyen nan istwa sa panse ke se lanmò Jovenel ki mete peyi a la non. Non. Lanmò Jovenel wi li fè peyi a mal. Jovenel tou li fè peyi a mal. Paske avèk konsèy prezidansyèl 9 manm sa ke ameriken mete konnya yap pase lòd la si Jovenel te òganize eleksyon pou te gon prezidan eli lejitimman par le peuple, sa ka rive nou prezidan te gen dwa pat aksepte pran lòd, tou kòm li te gen dwa aksepte pran lòd tou, menm jan a Jovenel, menm jan a Preval, menm jan a Martelly. Alò byen antandi Jovenel o kòmansman tap pran lòd men alafen Jovenel te vle vire van pou l pat pran lòd men finalman yo elimine l paske se yo ki te mete l. Men si se pat koudeta 91, paske Aristide 1991 lan pa t ap janm nan pran lòd nan men blan si lame ak laboujwazi pa t ba l koudeta 1991. Aristide se te yon revolisyonè. Aristide 1991 lan se te yon Thomas Sankara pa nou l te ye an Ayiti. Men politisyen, lame Dayiti, tout moun ap di, yon pakèt nèg ap di yo pa vle wè Aristide se paske Aristide te kraze lame, men lame sa k te ba Aristide koudeta a tou, kisa nou di avè yo yo menm pandan ke nou rayi Aristide paske l te ba lame koudeta, men lame sa paske l te kraze lame, li te demobilize lame. Poutan lame sa son lame li menm ki t ap mache fè koudeta. E Aristide pa t demobilize l, asireman t ap gon lòt prezidan k demobilize l. Mwen menm, m dakò ke yon moun te ka di m konsa Aristide te dwe demobilize l, refè yon lòt imedyatman. Paske yo pa t kraze l, pou kraze l fòk li ta, fòk yo ta retire l nan konstitisyon an. Men tout ti jèn konnya yo la ki gen 30, 33 zan, 35 an, 40 an, nou dwe konnen ke se koudeta 1991 lan, koudeta 2004 la, paske si se pa t koudeta 2004 la, nou te gen dwa pa t ap gen Jovenel kòm prezidan tou. Koudeta 2004 la, se li k vin ban nou Ayiti ki sou titèl, ki fè kounye a nou fè eleksyon, se blan k vin konte vòt pou nou, se li k ap di gouvènman alepòk men kilès ki pou al nan dezyèm tou, Martelly ki te jis an senkyèm pozisyon, kounye a yo pran l yo mete l nan dezyèm tou, yo ban nou Martelly avèk paspò ameriken kòm prezidan, sa ke konstitisyon nou an pa vle. E si pat yo pat fòse nou pran Martelly, Martelly pa tap kab vin ban nou Jovenel ki eli nan yon eleksyon l konnen byen ke eleksyon l eli ladan l lan se yon eleksyon ki te kòmanse deja depi 2015. Li fè koken li di manda l panko fini paske li pat pran manda, li pat pran pouvwa a tan, poutan l konnen 1 an prive a se nan manda l la l sòti. Ki fè ke kounye a lè l mouri, li pa kite okenn enstitisyon legal pou ranplase l. Si se pat koudeta 2004 la, nou pa t ap sou tout titèl sa. E men premye koudeta k mete nou sou titèl la, se koudeta 1991 lan. M vle ke jèn yo ki gen 30 jiska 40, 42 zan yo la, fòk nou aprann istwa sa a timoun, ti mesye dam.